Retounen nan peyi Brezil pa difisil jan w ta panse a vre. Kit rezidans ou ekspire, kit rezidans ou pèdi, oubyen kit ou fè plis ke 2 zan deyò, ou ka still toujou retounen Brezil. Se videyo sa m pote pou ou jodi an. Pou retounen Brezil, w ap bezwen sa ki rele Autorização de Retorno ao Brasil. Otorizasyon sa pou jwenn li, w ap bezwen rele nan konsil peyi kote ou ye an, rele anbasad la, pou yo ka ba w yon randevou, konsa ou prale prezansyèl pou yo kapab ba ou otorizasyon sa. E youn nan enfòmasyon ou sipoze konnen, ki vrèman enpòtan pou ou, se sit gouvènman ki se gov.br, gov.br, se la mwen jwenn tout enfòmasyon sa yo nèt, se pa bagay ke mwen envante. La mwen pral di ou kiyès egzakteman ki ka mande otorizasyon pou tounen nan peyi Brezil. Malerezman ou pa ka wè l byen. Sa se Quem pode utilizar este serviço? Natirèlman, sit sa li an pòtigè, men w ka tradui l an fransè oubyen an anglè, nan lang k ap bon pou ou a. Piske mwen konprann pòtigè, la mwen wè Quem pode utilizar este serviço? Li di ke kiyès ki ka itilize sèvis sa? M ap pale de Autorização de Retorno ao Brasil. Kiyès ki ka itilize sèvis sa? Pou w itilize sèvis sa, premyèman, fòk ou se yon Brezilyen. Si w se yon Brezilyen, paspò w pèdi, ou gen lòt pwoblèm, ou ka mande otorizasyon pou w tounen lakay ou. Ou pral panse sa etranj, bon, se yo menm ki di sa. E dezyèmman, nan ka pa w la, ki se yon etranje, swa ki gen rezidans ki pèdi oubyen ekspire, kèlkeswa bagay la, yo di ke nacionais estrangeiros residentes no Brasil. Si w se yon etranje, ou se yon etranje ki gen rezidans Brezil oubyen li ekspire, yon bagay kèlkonk pase, ou ka rele anba, ou ka rele konsil la, epi ou mete randevou, konsa pou yo ka ba w yon otorizasyon pou w kapab retounen Brezil. Men lè yo fin ba w otorizasyon sa pou tounen Brezil, ou p ap ka fè eskal nan lòt peyi. W ap soti nan peyi orijin nan, kote w ye a, ou prale nan destinasyon an ki se Brezil. Ou p ap ka fè eskal nan lòt peyi ankò. Se sa k genyen. Pa bliye ke si w renmen videyo sa, like li. Si w gen yon kesyon, silvouplè, kite l nan kòmantè a. Kite l nan kòmantè a e abòne avè m si w poko fè sa.